Non pa m, Gabriel Odval. Se la m ap viv, e la m gen de timoun. Men se moun Gisten m ye, men se Plenge m rete. Depi konbyen tan Masak? Bon, mwen m pa kache di w, Plenge la, e pa 10 an, e pa, fò m ba l nenpòt 12 an depi m gen Plenge la. E bagay, bon, ni, e bagay m jwenn depi sou di tèl yo, bon, moun sa yo gentan pa la, ki gentan la. Ou wè jan w wè l ye la, se dlo l gen la, fò w pa wè yon pakèt bwa, a gen lè e blan ki te mete yo. Yo fann, yo bay kat kare, yo fè, w a di e pichpen, e pa pichpen. Ki ladan la. Kon w wè li gen kat pikèt ladan la, kon w pral rive sou li epi lapli tonbe. Depi w pral rive netwaye l la, ou pral rive sou li la epi lapli tonbe pou l plen. Pou w pa wè sa, ki sa k ladan. Nan ma wè la. Èske se konsa li toujou ye? Kon, li toujou, sa vle di, depi w wè li vin sal, kounye a yo, kon, nou fè komite, nou netwaye l. Tout sa te netwaye. Ou wè, nou menm ki bare l, epi w jwenn li bare tout sa, tout anndan kote w wè mango sa yo, tout te pa ma. Li bare, ap tout sa, menm yon bout la ou wè k deyò, sou deyò sa la, e pou ma toujou. Nou bare mezi, nou pran mezi pa ma nèt. Depi e sa w wè k bare la, tout se pou ma. Menm sa w wè la, e pou timoun kòm pa kòm fè dezòd nan ma ki fè nou te bare l. Ok. Èske nou konn netwaye li? Lè nou netwaye li, èske se konsa li rete oubyen li konn pi klè? Li konn pi klè. A vle di sa e kren an, men li wè bagay sa yo. E yo k tonbe nan ma. E yo k vin tonbe nan ma ki fè w wè li fè sa yo la, kren an. E kren an k vin fè sa. Li konn bèl, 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 bèl. Lè lapli tonbe, ki jan li? Lè lapli tonbe, lè lapli tonbe, li konn, li yon jan wouj. Arive yon lè li vin poze. Li vin poze, kounye a li vin klè. E konbyen tan dlo a konn fè lè li plen? Lè l vrèman plen, li ka rale nenpòt 3 zan. Li ka rale nenpòt 3 zan lè l plen. Sa rele w plen. Paske li konn plen rive tout nan sa yo la. Tout, ou wè ra bouda kanpèch la la, li konn rive ra bouda kanpèch la la. Yon moun e anlè sa ou kanpe, w annik ou non je sou ou. Li konn anvayi espas lè l plen? Wi, bon, lè l plen, ou wè la, men li gen pye la, ou wè. Kote ou wè ran kanpèch sa lòt bò a. Li gen kote pou l, lè l ba li desann pa kay Madelson nan. Li konn plen l debonde. Li konn plen l debonde. Pa kay Madelson. Èske dlo sa pa konn bay moun gwo pwoblèm sante? Ah, mwen menm, kòm m abitye avè l, men gen moun li gen dwa bay pwoblèm. Gen de moun nan ou gen dwa viv, e Pòtoprens ou t ap viv. Ou vin nan ou gen dwa ap benyen avè l, li pa fè w alèz, li pa fè w, li pa alèz avè w. Mwen menm, m gentan abitye avè l, li p ap fè m anyen. Ou konprann sa m di w la? Lè moun yo malad, ki kote nou mennen yo lopital? Wozo, gen moun nan e Kafou Chal, genyen se Fondèblan, yo konn ale avè yo. Men èske pa gen otorite ki konn vin nan zòn nan oubyen ki konn pale nou de pwojè ke yo gen pou nou pou ma sa? Ah. Bon, m pa kache di w, wè menm netwaye l te netwaye, nou te kòmanse fouye l la, fè netwaye sa yo, e pè. E pè, biwo e pè ki te ba yon ti salè, chak moun te travay pou 60 konbe dola. Nou te bare l la, men li poko gen pwojè k vin sou pou ma. Se konsa m pale. Ah, ok. Mwen di w mèsi, men ki mesaj ou t ap voye bay otorite yo? Ah! Mwen, mesaj mwen m ta ka voye, si nou ta ka jwenn yon otorite ki ta ka ede nou nan ma a, li t ap pi posib pou nou, paske la, pou ma a la, jan li a, li pa yon ma k an sekirite. Paske menm bare l te bare la, bon, ou wè la, li debare, bèt gen dwa antre, bèt gen dwa antre ladan la, menm dlo l ka vin bwè ladan. La ou wè, e pa yon bagay ki an lòd, li pa an lòd non. Li pa an lòd. Ok. Èske, tankou moun yo bwè l, yo fè manje avè l nòmalman? Ki pwosesis? Jamè menm, jan w wè l ye la, depi m vin la, m swèf dlo, m antre ladan la, m pran yon galon, m bwè dlo alèz. Li pa fè m anyen. Ay, m gentan abitye avè l. Ou menm ou gen dwa, ou pa abitye avè l la, ou bwè l la, l ap ba w pwoblèm. Goudou goudou pran anndan l tou. Ah. Bèt, si gen bèt ladan. Si goudou goudou t ap baga, li ta gentan vide l atè. Ok. Ale. E konsa yo fè a? Gen yon kote m konn sèvi ladan. Ou wè lè w antre gwo solèy cho la, li gentan li fè nwa. Antre anndan l la, e wè w chòd chòd ap sot bò isi, pil bèt ap sot bò lòt bò. Chaje. Gen yon de moun ki t ap pase, yo antre anndan l, yo fè nwa fè, yo pa wè devan pa wè dèyè, yo antre la, yo kouche. Lè yo leve, yo jwenn dra ouvè anba do yo, yo jwenn pat bò kote yo, kounye a annik yo bose, lè fini y ale. Men èske tankou si ou menm sa ta rive w, ou ta antre anndan la epi lè w leve demen maten? Li pa fè m anyen non, li pa fè m anyen. A e dyab la ki annik ranje, ki wè ou pa dwe kouche atè a, li ba w bagay pou kouche wi. Ok, men èske tankou m konn bagay sa yo, menm si se bagay ki la lontan, Wi. men yo konn kòmsi gen fanmi ki familye ansanm avèk yo. Wi, gen moun ki familye avè yo. Gen moun tout lòt kote. Dyab sa e Ti Jan li rele wi. Ti Jan? Ok, ok. Men èske Ti Jan pa fè moun mal? Ou konnen depi bagay dyab, Non, li pa fè moun mal. Yon sèl moun ki, depi ki li pa ki pa t ale, li renmen, depi wè l. Emi li pa pral ravin krèz pou li. E la lokal li avèk ravin krèz anba kadè a. Emi li pa t konn al la. Wi, wi, tankou, èske li pa gen lòt kote, e kòmsi li, yon moun ka antre la epi tou l sòti? M pa di w li gen lòt, li gen lòt, li gen yon pi gwo lokal anlè a wi. Pi gwo lokal anlè a, lè pou rive la, e pou di, Li gen yon chat nwa ladan, depi ou rive la, ou wè ou mèt gwo, gwo lajounen pou Dye limyè k ap klere wi anndan. Chat nwa? Anndan, li anndan, tèlman anndan klere wi. Ou di m gon chat? Wi, li gen yon chat nwa ladan, e li k dyab la. Anndan, anlè sa la li. Men se pa tankou gen anpil moun ki sot, konn soti lòt kote ki vin la. Tankou jan m konn wè yo fè pou Imakile Wozo a. Vin nan vout boje non. Ou pa gen lòt moun. Se moun zòn nan ki. Moun zòn nan, moun gen dwa reklame, gen dwa vin ladan. Ou konprann sa m di w la?